guys, welcome to my channel, Eliane Richard. Si w se yon nouvo abòne, deja byenvni, m ap mande w pou like, kòmante and pataje l ansanm avèk yon fanmi w, zanmi w pou nou te kapab vin agrandi fanmi team Eliane Richard la. E ou menm ki te la deja, e ou menm ki te la deja, like. E ou menm ki te la deja, m ap toujou pote pi bèl videyo pou ou, pou w te kapab rete konekte. Kòmsi lè mwen m fè dwèt mwen konsa, l ale la. M fè dwèt mwen konsa, l ale la. Ah, ok. Gotcha, so. Guys, sa fè plizyè fwa m pale pou m fè vlog pou nou, m pa ka fè vlog la. M pa ka kontinye kòmsi mood mwen pa la. Mwen menm, nan dènye, nan videyo m te poste, m te manke kriye. Paske, ou pa konn wè kòmsi lè w rete ou gon bagay k ap sakaje w, ou santi ou enkonpri. Gon bagay k ap sakaje w, ou santi ke pa gen moun ki konprann ou, ebyen se nan sitiyasyon sa m ye la. M konnen ke mwen, like, m nan dènye ba a, m nan dènye bout ba a, ke ou santi ke priyè pa regle anyen pou ou, Bondye mwen mande w padon paske se konsa m santi mwen, m ap just di sa m santi a paske Bondye tou pwisan, ok? Bon, ban m retire kò m lan paske m vle fè chalè. Ok? Bondye se yon èt ki tou pwisan li ye paske lè ou chache l ansanm avèk tout ou menm, ou jwenn li. Lè like, ban m ouvè pòt la paske gon chalè la guys. Ok, m ouvè pòt la paske l fè cho. Lè ou, lè, kòm si mwen fè nwa. Lè ou chache l ansanm avèk tout ou menm, mwen m te fè, mwen m te nwa, m alimen limyè a. So, lè w chache Bondye ansanm avèk tout ou menm, lè w chache l ansanm avèk tout ou menm, tout èt ou, like tout nanm ou, tout ou menm, tout bon vre, ou jwenn li. Epi Bondye pa konn manje kouraj moun. Depi w priye pou yon bagay, like, si w pa jwenn sa ke ou mande l lan, se paske li wè l pa bon pou ou, sa k fè l pa ba ou l. Ok? Men gen de bagay, ou priye l, li nan nesesite a, fòk, lè ou la fason fòk ou jwenn li. Paske se ant lavi ou lamò. Paske se ant lavi ou lamò. Imajine w, ou mande Bondye, w ap priye Bondye, ou mande Bondye pou jwenn yon egzanp, ou mande Bondye pou, w ap mande Bondye pou jwenn gerizon. Ok? W ap mande Bondye pou jwenn gerizon. Lè ou la fason fòk li ba w gerizon an, paske la, se pa yon kote pou di, ok, m konnen gerizon an pa bon pou ou, li pa ba ou l. Non, paske gerizon la bon pou ou, lè ou la fason la bon pou ou, fòk ou jwenn gerizon si w ap chache l. E si w chache Bondye avèk tout ou menm, ou priye Bondye avèk tout ou menm pou w jwenn gerizon, fòk ou jwenn gerizon, paske Bondye se yon èt tou pwisan li ye, li di nan pawòl li, li pa manje kouraj moun. Mwen m rive nan yon moman, guys, m ap priye, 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 paske m se yon moun ki vrèman pèsekite. M se yon moun ki pèsekite. Ki moun ki ap pèsekite m, m pa konnen. Sa k fè m pèsekite, m pa konnen. Paske m toujou di m avèk de po bouda m. Ok? M ap gen septanm si Dye vle ap fè m 30 an. Pandan 30 an sa m pral gen la, menm yon grenn machin m pa gen kòmsi sou non m, pou pi piti, ok, pou pi piti, paske yo di, ok, machin nan pi fasil pou w achte, paske ou ka jwenn yon machin pi fasil pou al bati yon kay, pou w achte yon machin, like, machin nan pi fasil pou genyen. Men yon machin m pa gen sou non m. M toujou ap di poukisa yon moun ta pral rayi m. E moun ke mwen gen nan antouraj mwen yo pi wo pase m. Ekonomikman pi wo pase m. Moun mwen gen nan antouraj mwen ki pou ta, kòmsi ki pou ta ap pèsekite lavi m, paske se moun ki pou konnen w ki pou pèsekite w. Ekonomikman yo konsa, mwen mwen konsa. Ok, yo konsa, mwen mwen konsa, paske moun sa yo gen kay, yo gen machin, yo gen kont an bank, yo gen dis, yo gen dat, mwen, mwen pa gen yo, e m pa gen pou m anvyez de yo, non, men yo menm, yo gen yo, mwen m pa gen yo, m toujou ap poze tèt mwen kesyon, like, sa k fè m ap pèsekite konsa? Lè m te fè videyo kote m t ap kriye a, paske m fè 3 jou ansanm avèk yon vant fè mal. Ou konn tande vant fè mal, sa fè m pa, m reve, m te konn toujou ap reve nan, m ap manje nan dòmi, lè m manje nan dòmi an, m santi ti vant lan fè m mal, li pase vit vit. Men, dènyèman m te fè yon rèv, m wè m manje nan dòmi kòmsi m wè se yon pwazon yo ban mwen nan dòmi an. Yon fwi, yon fwi m wè m te manje. Yon pòm ke, like, fwi an anpwazonnen. Sa fè m di fwi anpwazonnen paske m di konsa, ok, pou m touye moun sa ki ap anmègde m nan, fòk mwen manje fwi anpwazonnen an tou pou l ka mouri tou. Lè m leve, guys, m leve ansanm avèk yon vant fè mal. Nou konn tande vant fè mal? Vant fè mal la fè jounen an sou mwen. M kriye, m rele anmwe, m kriye, m priye, m rele anmwe. Dezyèm jou ankò, vant fè mal. Twazyèm jou ankò, vant fè mal. Li fè 3 jou ansanm avèk vant fè mal. Vant fè mal. Ou konn tande vant fè mal, vant fè mal, vant fè mal, vant fè mal. Epi lè m ap bak, epi tou, ankò, sa k te vin pase, sa fè m ap eksplike paske like, m eksplike fanmi, m eksplike zanmi, ah non, nananana, nanana, anyen ankò. Paske m konn kijan ke mwen santi m. M konnen kòmsi lè w eksplike yon moun, moun sa kòmsi jan pou l ta pran bagay lan, ou menm jan ou santi w pou l ta pran bagay lan, li just pran bagay la lejè konsa. Mwen menm, m ap viv li, m ap viv li chak jou. Guys, dènye tan la, m pa dòmi nan nwit. M pa dòmi nan nwit. M fè, semèn pase m fè 3 jou, m kwè m te di sa, m fè 3 jou dòmi, je m konsa m kale nan nwit lan. M pa dòmi. M pa dòmi paske, like, chak lè m al dòmi, se nan yon lit mwen ye nan dòmi an. Se nan yon lit mwen ye nan dòmi an, kòmsi m ap lite ansanm avèk sa. M pa konnen. Like, jan moun yo konn di, m pa manje pwa, poukisa m ap bay lapire sa? M pa manje yon pwa, poukisa m ap bay lapire sa konsa? M pa manje l. Si m pa manje pwa, poukisa m oblije ap bay lapire a? M fè 3 jou sa san dòmi, san m pa dòmi an, guys. Je m te rete l anfle. Lè m eksplike moun sa, nan, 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 just, oh, this is, this is, la, bla, bla, si m pa priye, m konnen ke m priye. Ok? Mwen konnen ke mwen priye. M konnen ki efò m ap fè pou m priye. M konnen ki efò m ap fè pou m priye. M konnen ki efò m ap fè pou m, kòmsi pou m mache dwat, pou m priye, pou Bondye ka egzose priyè m. Ok? M konnen ki efò m ap fè avèk tèt mwen. Epi moun just di, ok, lan, nan, ni, se just yon bagay ki banal konsa. M konnen sa m ap pase kounye a se pa yon bagay ki banal li ye. M konnen sa m ap pase kounye a se yon bagay ant lavi ou lanmò li ye. Mwen konnen l, mwen santi l. Sa fè m te di konsa nan videyo ke m te fè a, m te di konsa, like, mwen te santi lanmò a, m te santi l. E kòmsi, like, m santi l, m te santi kòmsi m te santi, ok, m p ap la ankò. M te santi l, wi. M te santi pou m di, ok, m santi m p ap la ankò. M santi ke, ok, pandan 3 jou sa, m te fin fè 3 jou sa, m te santi ke mwen p ap la ankò. Lè m rete, m pa ka dòmi konsa, m santi lanmò a, m te santi l. Ok? Epi lè w eksplike fanmi oubyen lè w eksplike zanmi yo just pran sa a la lejè konsa, yo pran l banal konsa. Lè w gen yon maladi oubyen lè w ap travèse yon bagay, sof ou menm ki santi sa w ap travèse a, sof ou menm ki nan sitiyasyon an, e sof ou menm k ap santi jan w santi w lan. Moun w ap eksplike a p ap santi l, moun nan ka konprann. Se tankou dèfwa moun nan konn pase pa la tou, li vin, li konprann ou, men moun nan li pa pase pa la, l ap di w se ok, yon bagay ki banal. Paske menm fanmi m, yo pa sèvi. Ok, m pa ka di fanmi m, paske gen de fanmi m ki sèvi, men tankou lè m ap pale de fanmi m, se manman m, papa m, frè m. Yo pa sèvi, ok? Yo pa sèvi. Sa vle di, lè m eksplike yo, jis non, kiyès ki pral fè w? Kiyès ki pral fè sesi? Kiyès ki pral fè sela? E nan mond sa n ap viv la, ou pa bezwen fè moun pou yo fè w. Ou pa bezwen fè moun pou yo fè w, ou pa bezwen di moun pou yo fè w, yo just rete, yo fè w konsa, yo just rete, ok, entèl pa t merite sa. Men, m pa gen anyen, m pa gen anyen, mwen pa gen anyen. Ti bout kay sa la ke m ap viv ladan l lan, si mèt kay la leve jodi a, l di, ban m kay mwen Molena. Se ba li, li pa pou mwen, li pa sou non m. M pa gen yon machin, lè m bezwen sòti la, se 2, 3 mil pèso m ap depanse pou m sòti. Paske InDriver pa vle pote moun, InDriver dominiken pa vle pote moun, m ap viv nan yon peyi ke mwen pa gen papye. M pa ka sòti, m pa ka fè biznis, m pa ka fè anyen paske mwen pa gen papye. Lè pou m sòti la, m pa ka leve sòti la pou m ale gran jounen. Fòk mwen tann li nan nwit pou m sòti. Like, m toujou ap di, poukisa yon moun, m ap viv yon vi kòmsi m pa pral mete bagay mizè, m kòmsi, tankou m ap viv yon vi ki mizerab la. Poukisa yon moun pral rayi m pou ale just pou al fè yon bagay dèyè m? Se sa m toujou ap poze nan tèt mwen. Lè m di, m pa di moun afè m paske m pa konn ki moun k ap fè, m pa di moun afè m. So, nan sitiyasyon sa ke mwen ye la, se kòmsi se yon moun ki just kanpe, ki gen yon boul, nou konn wè kòmsi like boul sòsyè yo, epi tou li wè la pou vin di, ok, chak lè l fè yon ti kontan, ok, li just peze boul la pou yon bagay mal pase. Se konsa ke mwen santi m, mwen santi m oprese, mwen santi kòmsi gen yon moun ki sou lavi m konsa, ki rete, k ap manage lavi m konsa, ki kanpe k ap manage lavi m. M santi m pa manage lavi m ankò. M pa santi se mwen k ap manage lavi m, m santi se yon moun k ap manage li pou mwen. Ok? M di m nan peyi, m ilegal. La, la m pa ka sòti. Si m bezwen bagay nan Colmado, fòk mwen rele Colmado a, oubyen fòk mwen tann li nan nwit pou m al achte l, paske m pa ka sòti, si m sòti toujou gen imigrasyon nan zòn nan k ap veye zòn nan. Hein? E pa kòmsi tou, dèfwa gen imigrasyon oubyen polis k ap mache, paske menm polis pran moun tou. M pa gen yon machin. Lè pou m sòti, se yon jennonm ki fè InDriver, kòmsi m konn rele l yon Ayisyen, m konn rele l, l ap chaje m byen chè. L ap chaje m byen chè pou m ale kote m prale a. Dèfwa l konn ret tann mwen, lè l ret tann mwen, l chaje m pi chè toujou. M pa ka pran InDriver paske InDriver kounye a, Dominiken yo rasis, lè w pran yo, yo voye w, yo mennen w bay imigrasyon. Yo fè w lòt ansanm avè w, yo voye w, yo mennen w bay imigrasyon, oubyen yo mennen w nan yon pòs polis. M ap viv yon vi ki mizerab. M pa gen anyen sou kont mwen. Menm kanè bank m pa genyen. Ok? Menm kanè bank, menm kanè bank m pa genyen. Menm kanè bank m pa genyen. M te di, poukisa, poukisa, moun ki nan antouraj mwen, moun ki nan, m toujou ap kouri antre la. Antouraj mwen konsa, ekonomikman yo konsa. Yo konsa, mwen m konsa. Ekonomikman yo konsa, mwen m konsa, moun ki nan antouraj mwen. M kapab di rèv sa, rèv sa yo, dewoulman lavi sa ke m pa konprann lavi m nan kòmanse depi, like, bon wè, 2020, 2022, 2022 ou 2023. Bagay sa kòmanse. Bagay rèv sa kòmanse. 2022 oubyen 2023. E depi lè sa, ke mwen te toujou nan yon lit nan dòmi, wi, li pa t di konsa. Li pa t nan rive yon pwen ke m pa ka dòmi konsa. M te toujou nan yon lit, te toujou kòmsi, like, bon, gen moun k ap kouri dèyè m. M te toujou, like, santi, like, m te toujou nan yon lit, kote moun ap kouri dèyè m. M te toujou, like, bèt ap kouri dèyè m, bagay, se sa. M pa t nan lit, m pa t rive nan yon pwen ke m ap manje nan dòmi. M pa t rive, men lè moun ap kouri dèyè m nan dòmi, m te konn toujou wè m ap vole. Nan moman sa la kounye a, m pa vole ankò. Kòmsi moun nan ki t ap, kòmsi ki m pa konnen si se yon moun oubyen si se yon espri, m pa konnen paske yo di dèfwa bagay sa yo, dèfwa souvan se vye espri yo ye. Dèfwa ou konn konnen se moun k ap fè w poutan se pa moun k ap fè w, poutan se yon vye espri nan fanmi w, wa sa se, dèfwa yo konn di vye fanm, vye espri sa yo ki nan fanmi w sa, ki pa vle moun avanse sa yo. E toujou konsa kòmsi yo prese lavi w. Paske m pa kouri di se moun, paske m toujou di konsa, pifò moun ki nan antouraj mwen pi wo pase m ekonomikman. Ekonomikman, yo pi wo pase m. Si yon moun nan antouraj mwen ta egri, poukisa l pral egri? Poukisa l pral fè yon bagay de mwen? Paske si ou pi wo pase m, poukisa ou pral fè yon bagay? Non, m pa kwè sa se yon gaspiye peche li ye. Ni men papi, ni fanmi, ni zanmi, ekonomikman, yo sou yon echèl de 10, paske m pa konn rèv yo, yo 5, mwen 0. Menm 1 m pa ye. Ok, e mwen pa pral di konsa, ok, moun sa yo mwen envers yo, mwen pa pral, paske chak moun gon pakou nan lavi sa. Chak moun gen etwal pa yo. Lè pou etwal pa yo briye, fòk yo briye. Pe enpòt sa ki ta pase a, y ap briye. Si se Bondye k ap fè pou yo briye, y ap briye. Paske Bondye pa limite, Bondye pa limite. Bondye pa limite, paske si se briye pou briye, w ap briye. M pa pral di konsa, oh, poutèt etwal entèl rive, etwal entèl rive, m pral rayi l, oubyen m pral fè yon bagay pou m kanpe etwal la, pou etwal la pa briye. M pa gen pouvwa sa, e m p ap janm gen pouvwa sa, e menm si m ta gen pouvwa sa, kèlkeswa l te enkoni, kèlkeswa l te zanmi, kèlkeswa l te fanmi, m p ap janm fè sa. E si Bondye ta wè yon ti kal panse sèlman pou ta bagay, e pou l tou efase memwa m, pou l mete m nan yon koma, pou m pa janm reveye nan lavi m. M di sa. Si se mwen menm ki pral egri yon fanmi m, oubyen yon zanmi m, just yon enkoni m just wè k ap briye, paske m pa konn ki mizè moun sa te pase pou l rive kote l rive an. M pa konn ki nwit li te fè l pa dòmi. M pa konn ki sa l te ap andire pandan tout tan sa pou l te rive kote l te rive a, pou m just wè l rive yon kote epi tou pou m rayi l. Se pou m rayi tèt sa, se pou Bondye etenn espri m, pou l etenn li epi tou pou m tounen nan koma. M pa menm bezwen rive nan koma menm, pou l tou etenn mwen, etenn mwen, etenn souf mwen. Paske gen de bagay ou fè nan lavi a, se etenn souf li ye. Se etenn souf li ye. Gen de bagay ou just panse nan lavi sa, se etenn souf li ye, wi. E pou Bondye tou etenn souf mwen, menm de men m anlè. Menm pye atè, wè, m pye atè. De men m anlè. E pou Bondye tou etenn souf mwen plat, pou l etenn li. Paske m pa ta kwè kòmsi se mwen ki pral yon kote pou m al ka yon ougan, pou m al ka yon manbo, oubyen pou m al ka yon masonlòj, m pa konnen whatever kote m ta ye a, pou m di, oh, pou m vini, pou m chita devan yon moun. Pou m di, oh, m gen yon zanmi m wi, oubyen m gen yon fanmi m wi. Li posede sesi, li posede sela, li pa t sipoze posede l. Kiyès mwen ye pou m ap di moun pa t sipoze posede? Hein? Pou m ap di l pa t sipoze posede l, m vin etenn li. Oh, m vini pou m fè l pa ka posede sa pou l posede a, pou l pa ka jwi. M rive nan moman sa la ke m pa kapab. M pa kapab. E vrèman vre, m te jire sou tèt mwen pou m di konsa, pa gen anyen k ap fè ke mwen panse ansanm avèk swisid. M rive nan yon moman, m anvi fè l. Li la nan panse m konsa, li la kòmsi se yon ti vwa dèyè tèt mwen, epi chak lè l rete, l ap pouse m, l ap pouse m, l ap pouse m konsa, l ap pouse m konsa. Paske mwen santi ke, mwen santi ke mwen pa kapab ankò. Demen pa ri. Ke mwen santi ke mwen pa kapab ankò, mwen pa kapab vre, mwen pa kapab ankò, mwen santi ke mwen pa kapab, mwen pa kapab, mwen pa kapab. M te pwomèt tèt mwen sa, m te nan yon sitiyasyon an 2020 ke mwen te manke swiside. E m te pwomèt tèt mwen ke pe enpòt sa ki ta rive, pe enpòt sa ki ta pase nan lavi m, mwen p ap panse ansanm avèk swisid. E nan moman sa ke mwen rive la, mwen panse ansanm avè l chak jou. Di men Michael! Mwen panse ansanm avè l chak jou paske m di, ok, chak lè m mete tèt mwen nan, sou kabann mwen konsa, nan yon lit. A kiyès? M pa konnen. Pou kiyès? M pa konnen. Pou ki lavi? M pa konnen. M p ap mennen yon bon vi. E pou bon vi m ap mennen nan Sendomeng. Lè m di m p ap mennen yon bon vi, m pa nan bagay ki sa k pa sa, m pa nan mari moun, m pa nan pil dyaspora, m pa nan sesi, m pa nan sela, non. Lè m di m p ap mennen yon bon vi an, sa vle di ke mwen pa gen, mwen pa ka sòti. Si m malad la, m pa ka al lopital. Ok, m pa ka sòti, m pa ka al lopital, m pa ka fè anyen. Lè pou m sòti, se nan konsa m ye. E nan konsa m ye, malgre ke mwen rele jennonm nan ki pou vin pran m, dèfwa yo konn ap pran an machin, machin prive, e konsa m toujou ye, konsa. Paske Ayiti pa bon, lakay pa bon, ou oblije rete konsa, ou oblije rete nan kokiy ou, ou rete nan kokiy ou konsa. Men, m pa ka konprann, m pa ka konprann. M pa ka konprann so. Chak lè m rete, m santi pou m fè videyo sa sou YouTube. So, mwen fè l, m ap lage l kòm mwen te gen pou m te fè yon vlog. M ap fin lage videyo sa apre sa, m ap fè vlog paske m pa renmen tèlman videyo long, paske mwen m gentan avèk 18 minit la. M pral eseye koupe ladan l, e si m pa ka koupe ladan l, m ap just lage l konsa. Yeah, men sa m ap di, sa, mwen santi ke mwen pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. E mwen priye, m priye, m priye, m priye, nothing. M priye, nothing, nada, nada. Chak lè m priye, se kòmsi rèv yo vin pi plis. Chak lè ke mwen priye, rèv yo vin pi plis. Rèv yo la. Konsa. So like, m bouke.